Mwen renmen w lanmou. Yon fason, m fè w konfyans, men m swete ke zanmi gason ke m se pa yon bagay ki kontrè. Paske, wè pou ou, m ap di w sa, m prè m fè kenenpòt bagay. M prè pou m foure men m nan san. E m prè pou m parèt la, pou m fè latwoublay. M prè pou m simen katouch. Yeah. M ap simen katouch la depi avan. Cheri, bon, m panse ke si, w pa konnen si w mouri, m ap mouri tou. Oh shit! Oh shit! Si m ta mouri kounya, w ap mouri dada m sèl? Cheri, ou wè, m pa kache di w. M pa sèmante. Men, m ap mouri de ou. Men ok, bon m ale non. Men ok, pa gen pwoblèm, so. Antouka, m vrèman kontan sa. Chao, w pa fè yon ti bizou pou mwen ankò? Non, m pa la. Chao. Chao. Shit! Oh. Shit! Yo! Ay ke baz! M etone. Monchè, ban m di w. Monchè, m gon ti nouvo gèl nan moman la. M gon ti nouvo mennaj. E li k ap pase strès mwen nan moman, frè m. Tande. Men, jodi a se yon jou espesyal li ye pou mwen, frè m. Aprè tout tan m fè ap pale avèk li, jodi a l resi di m wi. Kot fig mi an? Hein? Kot fig mi an? Non, kot fig mi an? Ou wè m se yon makak? E pa makak! E pa bay seri m ap pale w la, frè m. Bon, ban m, ban m. M anfòm menm. Li gade sou Facebook al telechaje yon foto pou vin montre m la non. Yo, apa pa derespekte m non. M pap derespekte w men paske m twouve sa nou konn lontan, men paske m konnen madanm ou fèk kite m pa ka kounye a pou ta vin di m yon story wap di. Yo baz, yo baz, sa e fòm pase strès la avèk mwen. Oh! Ou menm ki ta pase. Yo, ou rekonèt li menm. Yo. M wè malè pou ou. Kòman w wè malè pou mwen? Talè, bay serye di la frè. Non, talè, m bay mwen konprann. Si sèlman m pran foto a, bon, se sa k pase. Non, e pa anyen, monchè. M just sezi. Gad, ban m di w, wè, ban m di w, wè la. Ban m di w. Gade, gade, gade. M just sezi. M ap mete w alèz. M just sezi, rezon an se paske m wè ke lotrejou pou jan ke ou te domine, epi kounye a, ou wè ke ou lòt figi, w ap pase tristès yo. E w ap wè. Yo, anfèt, baz, m p ap ba w manti, men m kontan wi, men sa ki t ap pi fè m kontan, se sèlman si se te avèk madanm ou te fè l. Ban m di w, moman strès la fò m voye l ale tou. Paske tèt mwen te chaje lè madanm mwen kite m nan men. Ou panse m te ka fè tout tan m, m ap fè tout vi m avèk strès men? Ou panse m pa t ap bezwen moun ki pou evade anpe kèk bagay pou mwen? Bon, antanke bon flannè, sa w di a se reyalite. E pa bliye ke w gen anpil tan avèk madanm ou. Yo baz, banm, wè pandan m ap di w sa, malgre m avèk manzè, espri mennaj mwen, espri madanm mwen, li pa janm sot nan tèt mwen. M still toujou renmen l, men m jis avèk manzè, jis m ap voye moman an, kòmsi m te ka di w. Jis w ap pase yon moman de foli, w ap voye l ale yon fwa. Kounye a, se kounye a fi a fin damou min. Pa bliye mo, ou te di w t ap ede m. Monchè, nèg yo jwenn madanm mwen an. M p ap ba w manti men, si m di w m pa ede w, m nan pi gwo peche. M tèlman ede w. Non, m konn se patnè m. M konn se patnè m ou ye monchè. Sof ke mwen, sèl sa m ta swete, m pa ta swete ke pou e gaspiye w ap gaspiye ti manzè, epi pou kite l, e madanm ou pou lage l nan chagren. Baz, ban m di w baz. Si w gen 2 fanm ou renmen tou de, sa w ap fè? Non, si m gen 2 fanm m renmen tou de, Yeah. m p ap avèk tou le 2, men gen youn k ap pi bon. Enben, egzakteman, monchè, m ka toujou avèk li, m ka toujou avèk madanm mwen. An atandan madanm mwen ou ka konn Men, ok, ban m di w yon bagay. M ap jwe de wòl menm. Ban m di w yon bagay. E si pa malè tou, de fanm sa yo, se de bon zanmi? Ah, li p ap zanmi monchè, kòman ou di bagay zanmi w ap pale? Li p ap zanmi monchè. Li p ap zanmi? Non. Manzè pa ret nan zòn, pa ret nan zòn nan menm ditou, kote l konn madanm li, li konnen l. Non, monchè. Yo, ban m di w, w ap pale a frè, ban m di w yon story, baz. Avan yè m kwaze yon patnè menn avèk yon fanm. Yo! De lwen, fanm nan sanble a madanm ou. Men lè. Kaka misye ap pale la, kòman madanm ou, yo ban m di w, ou se zanmi m menn. Ou pa gen dwa ap vin pale de madanm mwen avèk bay lòt nèg. Non, non, rezon pou lakèl m di, non, ban m di w, rezon pou lakèl m di w sa, se pou w ka met dlo nan dlo, baz, pou rejwenn madanm ou. Ok, ban m di w. Yo, ou te konn, m te mete w sou kou, ou wè l avè yon lòt nèg, ou pa t ba yo menm. Yo, fanm sa tèlman pasyone, baz. Tout sa m fè menn pou l kite misye, pa pou, yo. Kòmsi, sa vle di. Yo, m wè fi a, bon, wè, ban m eksplike w story a. Ban m di w, ou wè, kòmsi. M pa fin di se madanm ou, m pa fin di se madanm ou. Men sof ke m wè moun nan li tipikman sanble a madanm ou, rezon pou lakèl. Bay moun fwa pale monchè, ann bay lòt bon koze apa. Yo, ann bal. Sèl sa m ka di w frè, ou wè madanm ou, ou gen anpil tan ansanm avè l frè. Yo baz, n ap tounen. N ap tounen sou sa, n ap vle pa vle n ap tounen. Men si w kite l gentan adikte. Wè aktyèlman la, m gon lòt blòd mwen met sou dosye a. Lagèt. M gon lòt blòd mwen met sou dosye a. Sa vle di. Sa vle di manzè vin gon alimèt nan. Ban m di w, nèg ki avèk misye a, l ap gen jwèt nan men l. L ap gen jwèt serye nan men l. Epi si misye ta byen konnen tou, li ta sipoze retounen fanm sa a bak. Bon, m di w yon bagay. Foto sa w montre m nan pa mal non baz. Li pa mal epi sa w bezwen nan sa? Yo, ann pale. Non monchè, yo, ban m di w. Kòmsi ou pran m pou kaka. Pi mal ke yon poul. Bon m di w baz. Ah monchè. Pa bay mwen menn. Ah gade misye gentan fache wi. Non monchè men nou pa ka bagay moun pou moun men. Bon m di w min, se trip n ap trip min. Si m di w monte moun nan li bay. Bon m di w baz. Afè bay fanm pa gen trip ladann patnè m. Ou se zanmi m, m se zanmi w. N ap fè blag. Men afè depi se bay fanm pa vin pa vin. Non trip la men. Ok patnè. Yo. Ah monchè men. Sa m pa ka konprann menm la. Bea mande m marye. Yo dò antouka m kontan wè w men so anpil respè frè m. Epi se ap epi bay wap pale se yon fason tande papa apre sa apre sa zanmi m ap kaka se frè m. Aksyon pou nan batay nou jòj. Paske mesye dam yo gen yon relasyon trè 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 lontan. Yo separe, fi a gentan fon mennaj, epi pou misye gentan, m pa kont ok, misye ka fon mennaj, se gason li ye, li ka distrè l. Men madanm li men misye, olye pou misye ta mete pli nan dlo menm pou l konkeri madanm li pou l genyen, se yon lòt fi li chèche, ka vin pi konplike wi nan moman an la. Youn nan bagay m ap fè pou misye baz, m ap gate toule 2 relasyon sa. Ni madanm ni avèk lòt patnè a m ap gate l. Ni li menm avèk ti manzè mwen moutre m nan la m ap gate l. Konnen l pa kontan. Bagay m pap janm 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 ka konprann menm menm menm. Bea mande m maryaj man. Oh Oh. Sa w fè la menm? Monchè, fon ti chita non. Sa regle menm papa? Poze papa. Ki bon chans m wè la menm? Non, ou konnen nèg fè yon nèg t ap pran ti pwomennen bagay sa yo epi m poste m la men m ap panse a kèk bagay men. Tankou kisa frè? Monchè baz mwen konnen m di w men gen de sitiyasyon ou pa met tèt ou pou arive ap pase men sa k pase? Non, pa koze m poko panse non menm. Yo, m konnen w depi w piti men m konnen w baz. Avan tou menm, ban m di w. Jodi a m vle di w fanm ke m te rankontre sou wout mwen an, m vle di w kiyès fanm nan. E fanm nan sanble, e fanm nan sanble koni pou ou menm. Ou serye? Bon, monchè, zanmi. Pou dat m ap pale avè w sou sa jodi a ou chwazi di m sa? Ou pa zanmi? Monchè, m pa zanmi menm. Ou wè m pa t janm di w anyen. Ok, ok, ann fini sou dosye a. M pa t janm di w anyen. Ban m rive brèf sou ou. Ou ka rekonèt Bea wi man. Bea? Ti dam ki rele Bea man. Ti dam gran tete, bèl fòm, bagay sa yo, ni l pa twò gwo, bèl ti nen, bagay sa yo. M te avèk manzè. Èske ou konn se manti m te, pa egzanp, m te avèk manzè yè, oubyen yè apremidi konsa m te avèk manzè. Ban m montre w foto manzè. Men foto m te fè a manzè. Ou rekonèt li? M pa renmen lè w ap ri avè m. Kòmsi w anvi blaze m. M pa renmen lè w ap ri avè m. Èske w rekonèt manzè? Non, m pa rekonèt li. Pa di m ou pa rekonèt li monchè. Bon, ou popilè menn. Non, m gen dwa popilè, men si m pa janm kwaze avè l nan wout menm. Sa ke m t ap plis panse a la menn. Ou konn sa k fè m pi mal la nan moman la? Sa w gen frè? Manzè mande m maryaj menn. Kwa?